Bonjou, bonswa entènèt, e jodi a nou fè ti videyo sa pou nou montre w kòman ou kapab li mesaj yon moun san ke moun nan pa wè sa. W ap li mesaj la, gen anpil moun ki pa konn sa, pa twouve ke paske ou te gentan konn sa epi pou inyore videyo a, menm ke ou te gentan konn sa, ou ka pataje l pou kèk moun ki poko konnen ka vin konnen l. Paske nan lavi moun pa janm fin konnen. E n ap montre w kòman lè yon moun voye yon mesaj ba ou, pou li mesaj la pou moun nan pa ka konnen. Kisa w ap fè? W ap moute nan WhatsApp. Lè w rive nan WhatsApp, w ap peze 3 ti pwen ki anlè yo. W ap ale nan paramèt. Ok, lè w rive nan paramèt, w ap ale nan kont. Lè w rive nan kont, w ap ale nan konfidansyalite. Ok. Lè w rive nan konfidansyalite, w ap peze confirmation de lecture. Ok, ou peze confirmation de lecture. Epi la, menm si yon moun ta ekri w ou li mesaj la, byen moun nan li menm li p ap ka wè sa. Se ti videyo sa ke nou te pote pou ou, trè kout. M espere ke w ap satisfè. Mèsi.